Yeah, kè sa? Ou rantre nan chòz mwen. Ba se tele w ap gad la, e frè. Se pa sa frè men. Bagay k ap domine m la menm. Yo mò tris vre men, sa w gen menm? Ah men, pwoblèm peyi m men. Pwoblèm peyi m cho. A jis kot misye ye, sa k pase a peyi m? Oh men, sa w ap di la men. M gen frè m Ayiti men, manman m Ayiti men. Kouzin mwen men, tout moun mwen. Yo cho vre, de kisa w ap panse konsa frè? Yeah men, ou konnen lan ane 1915 men, lè Ayiti te sou okipasyon de amerikèn m panse. Yeah men, peyi a te pi bon men. Paske men, si blan ta pran peyi a men, m panse l ap pi bon men. Wè se sa men. Wi men. Ane 1915. Wi men, ou etidye bagay sa men, lan sizyèm ane. Oh! M bliye baz. M te etidye bagay sa vre men. M sonje m te etidye bagay sa nan gramè. Gramè men. Wi.